Maestro Richie fè yon gwo entèvyou wikenn e semèn sa avèk Pipo Saint Louis. Maestro Richie fè yon gwo deklarasyon, medam, mesye. Yon deklarasyon, m panse gen anpil moun ki de kote etone, de lòt kote yo pa dakò, gen moun ki di non, yo dakò avèk li. Maestro Richie di konpa an vwa de disparisyon. En voie de disparition, c'est-à-dire dans les 10, 15 prochaines années, nou p ap gen konpa ankò. Konsta Maestro fè a, li gen rezon. Non, kisa nou panse, mesye? Ale. M pral di sa m panse, lè m ap, Kisa w kòmanse avè? Ale. Mwen, m dakò avèk Maestro a, lè w gade yon seri de jèn. Si w dakò, fò w byen agimante. Men, m pale, ou pa ka di m fò m byen agimante. Allez-y, allez-y, allez-y. Allez-y. Jodi a, si w retire Arly Larivière nan moun k ap pwodui, ou retire Richie, ou retire Richard Cavé, ou retire Reynaldo Martineau, ou retire Nickenson Prud'homme, ou retire moun sa yo, ou konte sou jenès sa k ap pwodui la, w ap wè se l ap ba w sa Senders ap ba w la. L ap ba w sa yon nèg tankou Medjy, Enposib ap ba w la la. Kòmsi ou vin wè pa gen angouman. Ti jèn k ap pwodui kounye a yo, kesyon konpa a pa vrèman priyorite nèg yo. Apa de yon ti jèn tankou Bedjine Kadilak ki rete nan liy konpa a, Djapot ki rete nan liy konpa a, men anpil moun ou te konte sou yo, yo non, y ap fè afè pa yo. Yo pa gen vrè, yo pa, moun sa yo pa gen enterè vrèman, enterè Richie te genyen, enterè Arly te genyen, enterè Carlo Vieux, Richard Cavé, yon nèg tankou, yon nèg tankou, n ap pale de Maestro Reynaldo Martineau, hein, Nickenson Prud'homme. Se sa, se nan sans sa Maestro Richie di sa l di a. M konprann misye, misye gen rezon. Anpil ti jèn jodi a, nèg yo vrèman pa enterese. Gen nèg k ap fè mizik, ou wè nèg yo, pwodiksyon nèg yo, yo vrèman nan yon lòt liy. Konpa vrèman, nonm konpa dirèk, baz konpa dirèk la, ou pa ka twò met espwa sou moun k ap fè yo la. Moun k ap fè mizik yo la, vrèman. Ou fò enkyete. Ou pa ka ap swiv mizik ayisyèn, w ap swiv konpa, ou pa enkyete. Lè w retire moun sa yo nan pwodiksyon la jodi a, a kisa w pral atann ou? W ap atann ou avèk jan de albòm Mood fè la. Sètadi ou dakò ke konpa li an vwa de disparisyon? Gon menas sou do l, wi, gon menas sou do l. M pa di m pa itilize tèm an vwa de disparisyon an, men m ap di gon menas sou konpa. Si n gade liy pwodiksyon ke anpil nèg ap pran la, menas la e la l ye, nan liy pwodiksyon. Anpil nèg ap pran la, konpa a menase. Non, bon, men mentnan, mwen, li byen di an vwa de disparisyon, li pa di se yon mizik ki pral disparèt. Se an vwa, se yon alèt, se yon kri di kè. Li sou chemen disparèt la. Wi, non, se yon kri di kè. Se yon alèt, wi, se yon kri di kè. Donk, pou tout jèn yo k ap vin la, mesye pa bliye ke konpa gon jan l jwe. Li gon orijinalite ladan l. Konpa gen de enstriman, gen de bagay ou oblije, depi ou pa tande yo, li pa konpa. Gade deba nou sot gen la sou albòm Mood la. Donk, se pou m di w ke sa l di a la, li gen tout enterè l ladan l. E pa yon bagay ke nou kapab pran, e jan m wè Leroy ap fè l la la, e pase l nan plezantri konsa, non. Gen de analiz. Vwala, gen de analiz. Gen bagay pou nou gen, fò nou dekòtike sa misye vle di a. Fòk nou wè kote l vle ale, maestro a. Paske Richie, m pa kwè se yon pawòl li ki. Konsta misye a klè. Li jis dòmi, li leve, li lage l konsa. Li lojik, misye lisid nan sa l di a. Jodi a la, wi, konpa, wi, gen de bagay fòk li respekte. On nèg tankou Pierre Jean, pa egzanp, k ap fè mizik, ou pral mete espwa sou Pierre Jean k pral fè konpa pou ou. Li gen dwa fè konpa, wi, men Pierre Jean pa sa nan tèt li. Paske fò n wè ke jodi a la, fò wè bokou jèn, bokou jèn yo jodi a, yo gon sèl ide nan tèt yo la, se kouri dèyè lajenès. Menm Ti Joe Zeni, menm Ti Joe Zeni kòm nèg konpa fè. Jodi a misye ap demake de konpa. Gade pwodiksyon, misye gon bèl pwojè la. On lè fò n pale de sa. M panse se yon bèl pwojè, fòk nou pale de sa. Yon bèl pwojè. Men al gade pou wè si se yon pwojè k pral, pa pwojè k pral fè larelèv konpa brother. Nèg yo se yon lòt bagay y ap chèche la. Se yon lòt liy. Wi, jèn yo, y ap kouri dèyè, an m di w, lajenès, y ap kouri dèyè dòt tandans, yo vle melanje l. Oke. Ap toujou genyen, nan tout jan mizikal te toujou gen sa. W ap toujou jwenn de jèn, de jèn, de nasyonalite ayisyèn ki vle melanje konpa avèk dòt bagay, fè, mennen lòt bagay. Ap toujou gen sa. Men, fò gen de nwayo di pou ki kenbe rasin mizikal la. Se trè enpòtan pou nou. Paske depi, deja nou se yon pèp ki prèske derasine de tou. E sèl bagay ki kenbe nou se kilti sa, se konpa. Donk jodi a la, fò nou gen de djaz ki kenbe konpa. Apa Nu Look la, se Djakout, pa gen. Li sot di w, ou gen de jèn kòm la, felisitasyon pou Bedjine Kadilak ki, wi. Kòm jèn, ou gen, lè w pran Rutshelle osi ki te gen, ki t ap fè lòt bagay. Mentnan depi kèlke tan la, li, li wè tou piblik la, e pa sa sèlman l ap tann. Piblik la bezwen lè de. L oblije antre nan reyalite a. Ou gen Darline Desca, wi. Lè li gen de mizisyen akonpanye l, Anie Alerte, tout moun sa yo, ou santi, non, relèv la la, gen bagay. Men, li di, atansyon, paske li santi gon devyans. Yo dezenterese. Vwala. Yo dezenterese a konpa. Non, fòk nou pran konsyans de sa. Bon, e pandan nèg yo ap fè analiz yo a, gon bagay ki vin nan tèt mwen. E se pa nenpòt ki ki di sa, se Arly la, e se Richie ki di sa. E sa nèg yo di a li vrèman verite vrèman. Paske jodi an, mizik lan se konsa li ye, jodi an tout moun ap kouri dèyè sa k ap mache a, se R&B an, se afrobeat k ap mache, e tout nèg yo bliye pafwa idantite mizik ayisyèn nan. Mizik ayisyèn nan gen yon idantite ki se tanbou an k ap fè pilip, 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 pilip. Èske w konprann? Lè nèg yo pral, nèg yo bezwen kòmsi al sou mache entènasyonal la avèk yon varyete pou yo rive sou mache a epi yo bliye ke gon mizik la gon kilti, li gon orijinalite. M panse sa Richie di an, li gen rezon. M panse ou pa jwenn anpil djaz, lè w fin, lè Kendy, lè w fin retire tout djaz sa yo k ap jwe vrèman konpa. Paske ou wè tout nèg yo, gon beat yo mete lan mizik lan, konkou R&B, pou nèg la di, a, m pral fè konkou egzanp, konkou Joe, dwèt file, m pral fè tankou entèl. M panse ke. Wè valè kizomba k sou album Zendès la. Wi. Gen plis kizomba sou album Zendès la. Oh, misye gen kizomba, misye gen kalipso, misye mete R&B, misye mete. Ou pa ka ayisyen w ap fè yon album, mesye. Kisa, 14 tit ou menm 10 ou 12 tit. Fòk gen konpa dirèk ladan. Wi, fè l gon konpa dirèk. Fòk gen youn ou de mòso. Bon, menm lè l pa dirèk. Wi. Fè l pa dirèk, dirèk, dirèk. Bedjine Kadilak pa fè konpa dirèk. Men yo fè yon konpa love, yon konpa soft. Se yon estrateji de Senders, m panse. Senders? Bon, misye fè chwa l. Se yon chwa, se yon chwa. Misye fè yon chwa, misye. Antouka, tout chwa e peyan. Wi, misye konnen, misye konnen. Swa l pase, swa l pa pase. Misye konn sa l fè a gen konsekans li. Menm tou, misye fè l. Misye fè l. Bon, brèf. Antouka, mesye, dam. Eskize m, se Ou pa di bagay, ou pa di, di panse pa w non, ou pa jan, oh. M panse ke jodi a la, li klè e evidan ke, mesye, anpil atis k ap demake tandans nou yo, yo panse ke demake tandans ke nou genyen ki rele konpa dirèk la, se yon fason pou yo atenn mache entènasyonal la. M panse se yon erè. Enfliyans nan Nijerya wi man. Nèg yo tèlman wè gen Nijeryen k ap take over. Nijerya, Nijerya an Afrik, ou konprann. Nijerya. Nijerya, Ghanéen, tout sa. Vwala. Tèlman gen Nijeryen k ap take over la, nèg yo di kèt, mesye. Nèg yo cho, nèg yo anvi Bagay sa kòmanse fè nèg kounya pa vle fè konpa ankò. Poutan konpa, m panse se youn nan pi bèl pwopozisyon ke. Wi, yo te ka, bon, fè, paske, bon, men gade la rumba kongolèz, man. Ou wè kòman nèg yo vann rumba? Rumba kongolèz la, papa. Li jodi a, li fè 40 000 moun an Frans, wi. Nan U Arena. Rumba kongolèz la jwe an Angletè avan la, li fè 15 000 moun, wi, man. Exactement. Sa vle di ke rumba kongolè yo pa kouri chanje l konsa, non, man. Rumba yo met estrikti ladan l. Nèg yo akonpanye rumba, donk.